Hello guys, kòman nou ye? M espere nou byen. E ti videyo sa nou fè l jodi a pou anpil zanmi ki toujou mande nou. Alò, m ap di zanmi, anpil distribitè, Fanmi Express, e ki toujou mande nou pandan ke yo Etazini, nan peyi kay Tonton Sam, kòman yo kapab fè apèl entènasyonal atravè platfòm Express Recharge. E lè n di apèl entènasyonal, pandan yo lòtbò a, kote ke yo kapab rele Ayiti, rele Repiblik Dominikèn e tan dòt peyi atravè opsyon pinless e ke anpil nan nou ki Chili abitye itilize pou fè apèl sou nimewo telefòn w ap itilize a. San ke w pa bezwen fè apèl sou WhatsApp, ou fè l nòmal avèk nimewo telefòn ke w ap itilize a. Kidonk, nou pral montre w nan videyo sa kòman ou kapab rechaje pinless e menm tan kòman ou kapab anrejistre nimewo telefòn w ap itilize yo. Donk la, m eseye aktive opsyon sa. Ya. Kidonk, vwala. E mwen prale nan opsyon yo, nan meni aplikasyon. Kidonk la, nou wè recharge pinless. Epi nou wè voye rechaj entènasyonal. Nou konnen la, se la ou fè rechaj, pou rechaje pou Ayiti, pou rechaje pou Etazini, e tan dòt. Men pa kont, si w ap mete pinless pou Etazini, se pa pou Chili non, pinless pou Etazini. Pou Chili, se toujou lè w ap fè l, lè w ap mete pinless pou fè apèl. Men pou Etazini, se nan rechaj pinless. Ok? Nou konnen aplikasyon sa, li sou plizyè lang. Pa egzanp, nou ka di l an anglè, li an espanyòl. Aktyèlman la, n ap wè l an kreyòl. Men pa kont, lè w ap rechaje pinless pou fè apèl entènasyonal, se la ou fè rechaj la. Ok? La nou pral montre w kòman ou kapab mete kòb sou nimewo telefòn ou an pou fè apèl entènasyonal. Pou rele nenpòt kote. Si toutfwa ou pa ta gen lòt posibilite, ou vle itilize opsyon sa a, ou kapab itilize l san tèt chaje. Ebyen la nou pral mete yon nimewo telefòn. Ou pa bezwen mete 1 an ki devan nimewo USA. Ou pa bezwen mete l. W ap sèlman rantre nimewo a jan ke li a. Ok, mete yon nimewo la. La nou wè, li ba w posibilite pou chaje de 1 dola jiska 50. Men pa kont, si w vle met 100 dola pou fè apèl, ou pale anpil, ou ka fè l. Kòman sa pral depan de ou. Si w vle met 1 dola tou pou eseye, ou ka fè l. Ok, la w ap wè, m retire l, mete 2 dola. Kòm se 2 dola m ap mete, mwen jis ale, mwen mete 2 dola. Wè la, m klike sou rechaje. Otomatikman m fè sa, w ap wè l ap vire, sistèm nan ap travay, epi egzakteman ke w wè pinless la, li menm, li ale. Ok, si m vle voye yon lòt ankò, m klike la, m fè l menm jan. Men kòm m p ap voye lòt, m pral montre w kòman ou kapab anrejistre nimewo ke ou bezwen rele yo. Gen de fason ou ka fè apèl la. Men fason sa li pi senp, kote ke ou ka anrejistre nimewo ou vle rele yo, epi ou pran kòd daksè a, ou fè apèl la nòmalman. Ok, e nou wè la, li ban m nimewo dirèk Chili. Ok, si se pou Chili, w ap klike la. Si se pou Etazini, w ap klike nan nimewo dirèk pou Etazini. E nou klike la, USA, USA, nimewo dirèk. Enben, lè m klike sou nimewo dirèk, sa m pral fè? M pral chèche nimewo ke mwen sot mete pinless la. Poukisa m ap chèche nimewo a? Se yon fason pou m kapab anrejistre nimewo ke m pral rele yo. M mèt di kontak ke m pral rele yo. Wè la, m pral chèche l. Nou wè sa k pase la? Li ban mwen e ni plizyè opsyon, ok, kote m ka ajoute nimewo telefòn ke m vle rele Ayiti, pa egzanp. Wè la, m ka ajoute, mwen, 1, 2, 3, 4, 5, 6. M ka ajoute 6 kontak la. M vle rele manman, m vle rele papa, m vle rele frè, m vle rele sè. Konprann, m ajoute. M vle rele yon zanmi, m ajoute. Ok? Si m ap rele Ayiti, pa egzanp, mwen mete nimewo a. La, wè kote m mete nimewo a. M mete nimewo a. M di m vle anrejistre yon nimewo la. E mete kòd, e mete aryè kòd la. Epi m ap ajoute yon nimewo. Wè, ajoute nimewo a la. Epi la, m ba l yon non. Ok, ann di m rele l Express. Ok, kidonk, sa m fè, mwen klike sou mizajou. Otomatikman m klike sou mizajou, kidonk, nimewo sa a li tou anrejistre. Kidonk, sa m fè, m pran nimewo sa a, ok, ki se nimewo daksè a, m kopye l, Epi mwen menm, m ale, mwen konpoze l. Egzakteman, li sipoze sone nimewo sa a. M sipoze jwenn Express. Oubyen nenpòt non papa, manman m ap rele a, m sipoze jwenn li nòmalman. Ok. Idem pou lòt yo. M just anrejistre l epi m pran nimewo daksè a, m kopye l. Si m vle m ekri l, si w gen posiblite tou, ou klike, ou sèlman klike sou li, epi l ap ba w posiblite w kopye l. Ok. Lè w kopye l, w ale, ou sèlman konpoze nimewo sa a. Se pa nimewo Ayiti w ap konpoze non, ou konpoze nimewo daksè, ki se access number. Kidonk, yon fwa ke w konpoze l, nòmalman, li sipoze sone e moun w ap rele a, egzakteman pou fè kantite tan w ap pale ansanm avèk li a. Ya? Enben, nou te vle pote ti videyo sa pou ou yon fason. Si ou menm, pa egzanp, ou fenk rive e lòt bò a, ou ta vle kominike avèk fanmi w, e fasil, ou kapab fè l avèk Express e avèk opsyon pinless la ki trè fasil, kote ke w ka fè apèl, ou pale kantite tan ou vle. Ya, m espere ke nou enjoy ti videyo sa, ou menm ki Chili, kidonk si w vle, ou kapab, ou deja nan sistèm nan, ou kapab envite yon moun, ou kapab rechaje yon moun ki lòt bò a, e ou eksplike yo kòman yo kapab itilize pinless la. Kidonk, si toutfwa ou menm ou te Chili, ou pa t konnen l tou, ou wè opsyon pa w la, ou kapab itilize l. Pou lòt kote ki pa gen pinless yo, n ap rive sou ou, tankou Brezil, Repiblik Dominikèn, e anpil lòt kote k ap itilize sistèm nan ke n poko mete pinless, pou fè apèl entènasyonal, san ke w pa bezwen itilize WhatsApp, Messenger, tout sa. Kidonk, n ap rive sou ou, ou mèt poze, n ap rive sou ou. Mwen te kontan pataje ti videyo sa avèk ou. Nou espere ou enjoy li e ou pataje l avèk lòt moun ki ta renmen itilize sèvis nou an. Mèsi.